Sa k ap fèt, kòman n ye? Se zanmi w Eyo. Pa bliye abone a chanèl lan. Paske jodi a m vle pale avèk jèn mwen yo. Mwen m se yon jèn tou. E mwen gen prè de 15 an depi m ap viv bò isi, Etazini. E avan yè m te fè yon videyo, m te vle pale avèk nou pou m te mande nou pou tout sa ki nan peyi Etazini oubyen nan lòt kote nan mond lan pou yo retounen nan peyi yo. Rezon ki fè mwen fè videyo sa, se paske n ap soufri, n ap soufri. Nou gen pwòp peyi nou. Ayiti se yon peyi ki rich anpil. Ayiti se yon peyi ki gen anpil resous. Ayiti se yon peyi omwen e lontan lemonn antye konn ap gade sou li pou yo fè lajan, pou yo fè richès yo. Tandiske kounye a n ap gade nan peyi an, mèt la peyi an kriz. Anpil nan nèg sa yo k ap ki di w konsa ke yo sousye de peyi yo, yo pa sousye de peyi yo vre. Se vin yo vin anrichi yo, yo vin fè kòb. Nou gentan remake nèg sa yo, yo pa gen kapasite pou yo jere peyi ankò. Se vòlè yo ye, machann peyi. Y ap vann peyi a bay blan. You know? Byen ke nèg sa yo e pa blan yo ye vre. So, nou menm kòm jèn, se moman pou nou leve kanpe. Paske mwen vle pou jèn k ap tande m, k ap gade m, k ap gade m jodi an la, pou nou mobilize. An nou leve kanpe. Nou pa ka kite peyi a ap depafini nan men nou konsa. Tout sa ki Sendomeng, ann retounen lakay nou. Sa ki Etazini, ann nou retounen lakay nou. Si w gentan gen ti kòb nan men w ke w te gentan omwen ou ekonomize, ann retounen avèk kòb la Ayiti pou n kapab envesti nan peyi nou, paske peyi a bezwen nou. Paske chak lè yon moun mande m kote m soti, m pa ta sipoze omwen pou m ap santi m yon ti jan mal pou m di m soti Ayiti. M ta sipoze fyè. Menm ke lè yo mande m, yo di m kote m soti, m di m soti Ayiti. Men a savwa ke yo gentan konnen ke depi m pale de Ayiti, yo di, oh, Ayiti se youn nan peyi ki pi pòv nan mond lan. Oh, Ayiti se peyi kote moun ap manje mango. Oh, Ayiti se kote, oh, te gen yon tranblemanntè ki pase nan peyi sa, oh, te gen anpil moun ki te mouri, se te tris. Oh, èske w te gen zanmi w, ou te gen fanmi w ki te afekte, you know, pa trajedi sa. Jodi a, m vle pale avèk jèn mwen yo. Nou pa ka rete nan peyi lòt bò dlo. Nou pa ka rete kote nou ye an, an nou retounen nan peyi nou pou n kapab chanje fas peyi Dayiti. Paske nèg sa yo ki nan pouvwa sa, yo p ap fè anyen kounya la. Se pa anyen ki serye y ap regle. So, si nou mete ansanm, nou ka chanje peyi Dayiti, nou ka chanje fas peyi Dayiti. Jèn, kote w ye a, ann retounen Ayiti. Paske m vle retounen nan peyi m pou m al fè pwogrè, pou m al envesti nan peyi m, pou m al envesti nan jèn mwen yo. Paske m renmen jèn mwen yo. M ta vle pou jèn mwen yo fè pwogrè. Paske se yo ki avni peyi a. Youn nan rezon ki fè ke mwen pa mete bèl rad, oubyen pou m pa ap show off, byen ke m kapab, m p ap fè l paske m konnen gen anpil jèn k ap soufri kounye a la. M konnen gen anpil jèn ki pa ka manje maten an. Lè m al nan biwo transfè, m al fè yon transfè, m al voye yon 40, 50 dola pou yon zanmi, pou yon fanmi, se ede m ede yon fanmi, m ede yon fwaye. Paske m pa kwè nan bèl rad. M te ka fè l. M pa kwè nan bèl rad, m pa kwè nan abiye chè. Tandiske m konnen gen yon fanmi m k ap soufri Ayiti. M gen yon bon kè paske m kwè nan peyi m, m kwè nan jèn mwen yo. Y ap soufri. Dèfwa, lè yon moun voye mande m 20 dola, m di konsa, 20 dola pa lajan. M voye 50 dola pou li. Paske m konnen ke, menm ke omwen sa di bò isi, but li pa menm jan avèk Ayiti. M toujou fè mwayen pou m ede zanmi m, pou m ede fanmi m. Gen moun ki di m, oh, w ap mouri pòv paske w renmen ede moun. Si pou m mouri pòv, m pa gen pwoblèm ak sa, paske mwen konnen ke mwen ede yon fwaye. Mwen fè yon zèv. M pa kite kòb la nan pòch mwen pou m ap woule bèl machin nan peyi Etazini, pou m ap achte bèl kay. Non. M ta prefe fè zèv lan, ede yon fanmi, ede yon fwaye. Paske grangou nan vant pa jwèt. Paske Ayiti m grandi. M fè anpil tan Ayiti. M grandi Ayiti. M fè vi m Ayiti, m fè etid mwen Ayiti. Gen moman m sonje, lè m sot lekòl m pa ka jwenn manje pou m manje. Te gen yon moman nan vi m, m te tèlman grangou. M al lekòl, but m te gen yon ti mayi moulen ke mwen kuit. M mete mayi moulen an paske m te pa t vle an reta nan lekòl lan. M mete mayi moulen an anba kabann nan, sanzotan ke m pa t kouvri mayi moulen an. Lè m vini, m jwenn yon ravèt nan mayi moulen an. M grangou, m pa gen lechwa, m manje li. M retire mayi, m retire ravèt la nan mayi moulen an, m manje l. Jis pou m montre nou. Se tris. Peyi a bezwen nou, zanmi m. Peyi a bezwen nou, fanmi m. Manman pitit k ap tande m videyo sa a, pa fè pitit ou gen laperèz pou al nan peyi an, paske peyi an bezwen yo. Nou dwe retounen nan peyi nou. Paske m bay tèt mwen 2 mwa, oubyen 3 mwa, pou m retounen nan peyi m, paske m pa p fè blan rich ankò. M di sètase. Jodi an se moman pou m envesti nan peyi m. Kenpòt ti sa m genyen m pral envesti nan peyi m. E si ou menm k ap gade videyo sa, lè m al Ayiti, vizyon w oubyen ide w se pou kraze m, se pou detwi m, debyen kite sa fèt. E m konnen espri yo p ap kite w, p ap kite w detwi m pou granmesi, paske m pa prale pou m al fè moun mal. M pa prale pou m al anrichi tèt mwen. M prale pou m ede fwaye m, pou m ede jèn mwen yo, pou m ede anpil zanmi ke m konnen k ap soufri nan peyi sa kounye a la. So jodi an, mwen pran inisyativ sa pou m mande w, jèn, ann retounen nan peyi nou. An nou pwofite moman sa kote Ayiti nan kriz la kounye a la. Paske lemond li nan kriz. But nou pa ka kite l konsa, nou pa ka kite l jan li ye a. Nou pa ka kite peyi an jan li ye a, paske peyi an bezwen nou. Nou vle, nou dwe retounen nan peyi nou pou n al fè chanjman. M vle al ede sa m konn ap ede Ayiti yo, m vle pou m al ede yo Ayiti menm, pou m al Ayiti nan peyi m, pou m al ede yo. So, si w ap gade videyo sa, pa dekouraje frè m, pa dekouraje sè m, pa dekouraje zanmi m. Paske lavi an gon sipriz pou ou. Linivè, espri yo k ap gade w, k ap gide nou. Yo gen yon sipriz pou nou. E mwen menm tou m gon sipriz pou pèp mwen an. Paske m vle al envesti nan peyi m. M vle al fè zèv avèk moun ke m konnen ki ta renmen mwen fè zèv pou yo. Tanpri zanmi m, ann al nan peyi nou. An nou jere sitiyasyon peyi Dayiti. Paske lakay se lakay. Nou pa ka rete nan peyi blan paske menm ke nou ta vin ameriken yo, yo pa ba nou valè. Paske nou toujou soti nan yon peyi, nan yon lòt peyi. Se sa k fè mwen menm, m toujou fyè ke mwen Ayisyen. E m ap toujou monte drapo peyi m nan wo. M ap toujou bay respè avèk vodou. M ap toujou bay respè avèk zansèt mwen yo ki te goumen pou te ba nou libète. M ap toujou bay respè avèk tout ougan yo, sa k ap fè bagay ki byen nan peyi a, avèk manbo yo. Respè pou nou, ayibobo pou nou k ap tande m, k ap gade m kounya la. Paske m renmen nou tout nèt. M vle pou nou met tèt ansanm, pou nou chanje fas peyi Dayiti. Jodi a se yon gran jou ke l ye. M vle travay avèk tout moun ki vle travay ansanm avè mwen. M vle ede tout moun ki vle ede tèt yo. M pa vle fè yon vi kote ke pou m pa fè yon enpak nan sosyete kote m ap, kote m ye, kote m soti a. M pa vle ap viv nan peyi Etazini epi pou m konnen ke Ayiti bezwen m. M pa gen entansyon pou m al prezidan pou m mande pòs nan pouvwa. But m gen entansyon pou m envesti nan peyi m, pou m fè zèv avèk peyi m, avèk pèp mwen yo. Paske m renmen Ayisyen. Ayisyen kenbe la pa lage. Jou a gen pou l rive, nou gen pou n sove, nou gen pou n delivre. Ansanm nou fò. Linyon se sa nou ye. Nou fè, nou sipoze kenbe, kenbe, kenbe fèm. Pa dekouraje zanmi m. Jodi a si w ap gade videyo sa, m vle fè w konnen ke mwen avè w. Mwen renmen w. E mwen vle sipòte w nan tout sa ke w vle fè. Mwen renmen nou anpil zanmi m. Ke bon, ke espri k ap gide nou voye je sou nou. Tanpri. Babay.